M ta renmen w gen memwa. Ou konn poukisa m ta renmen w gen memwa? M ta renmen w gen memwa, gon byenfè yon moun te fè avè w pou pa bliye. Gon kote yon moun te pran w, gon bagay, gon jès yon moun te fè avè w. Menm lè jodi a ou gen sesi, ou gen sela, men premye jès la m ta renmen w pa bliye. Men gen de moun nan vi w se pou l rete yon tach endelebil. Ou menm ki manje manje bliye. Ayisyen gon defo, tan pou l gen rapèl, pou l sonje sa moun fè pou li, li pito enmi a moun nan. E m ap di w sa aswè a, gen de moun nan lavi w, menm si tout moun te di l malveyan, men ou menm pou sa l fè nan vi w, ou menm, li malveyan pou tout moun, men pou ou l papa w. Menm lè tout moun ta reyini ap denigre l, men ou menm lè w sonje moun sa, sa l te fè pou ou, menm si w pa moun, Gen moun ou wè kap mache, se rad li met sou li men li pa moun. Paske gen de chyen ou bay manje 3 4 fwa epi depi l wèw li sou keke wi, gen ayisyen ki pi ba ke chyen. Gen de moun ou wè kap mache se rad la k sou li men nan mantalite l chyen. Paske ou dwe sonje sa yon moun te fè pou ou, ou dwe sonje kote yon moun te pran w, ou dwe sonje premye grenn lapli ki te leve mayi w. E si yon moun pa gen rekonesans, li pa dwe mache pami moun.